Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke m pral pale nou de yon gwo erè ke jèn fotograf yo k ap swiv paj lan pa sipoze fè. Se yon erè m te konn fè, m wè konsekans li genyen, e sa k fè m pote konsèy sa yo pou ou jodi a, pou ou menm ki jèn fotograf. Sou chanèl sa nou pale de motivasyon, de kèk ti astis ou menm ki gen iPhone pou ou jere nan telefòn ou. Nou fè entèvyou avèk jèn atis, ou menm ki gen yon atis ki gen yon pakèt konpetans men ki pa gen moun ki pou wè l. Nou menm sou chanèl sa, e pou sa nou la. Al sou Instagram, tape Moyer 3553, ekri non atis la ban mwen, m ap monte sou paj li pou m wè travay li deja, pou m wè si ke mwen ap ba l opòtinite pou l jwenn vizibilite. E jodi an, videyo nou pote pou ou an, pale de kamera RAW lan, epi foto RAW, foto JPEG, sorry. E se de endis sa yo ke m pral debat avè nou, men ki se yon jèn fotograf ki fenk ap gade chanèl lan, rete pou gade plis kontni yo, lè konsa l ap ede w anpil. N ap pran yon ti poz epi n ap tounen. Mèsi paske w t ap gade videyo an, sa vrèman fè m plezi, ou menm ki se yon jèn fotograf ki ap gade chanèl lan de lè n te fenk kòmanse rive jounen jodi an, sa vrèman fè m kontan. E jodi an, sijè m pote pou ou an, jan m di w lan, se foto RAW avèk foto JPEG. E n ap kòmanse avèk foto RAW lan. Foto RAW lan se foto ke kamera pwofesyonèl ki nan men w lan, li tou fè. Lè w regle kamera a, e w ap wè kòmsi ke gon kote l make RAW. RAW lan, se youn nan reglaj ke mwen fè foto sou li anpil paske mwen jwenn tout definisyon foto a. E gwo erè m di piga w fè a, ki se lè w fin fè foto sa pou yon kliyan, swa nan studio, swa an plen è, swa nan yon maryaj, epi kliyan an ta renmen chwazi foto yo nan menm espas la, kote ke w fin fè foto pou li. Lè w fin fè foto a pou li, foto k sou kamera a, l ap RAW, l ap full kalite. Foto ki JPEG lan, li pral konprese, se li w ap voye bay kliyan an. Konsèy mwen pou ou menm ki se yon jèn fotograf, pa janm pran chans voye foto RAW lan bay kliyan an. Poukisa m di w sa? Lè w voye foto RAW lan bay kliyan an, ni JPEG lan tou, kliyan an pral gen tandans ke li gen tou de foto yo. Li pa menm chwazi foto menm nan espas lan, li di w, a mèt voye, mèt voye sa k san travay yo pou mwen. Se konsa yo toujou di. Ou menm ki se yon jèn fotograf, ki bezwen piblik, ki bezwen satisfè kliyan an pou kòmsi ke l ka toujou tcheke w, se yon gwo erè w ap fè. Paske w ap manke prensip. W ap kraze domèn nan, e lè konsa, e ou k ap viktim pi devan. Lè w voye foto a bay kliyan an konsa, l ap poste l san travay. Moun nan ap gen tach nan figi l, dan moun nan p ap osi bèl ke sa paske w pa netwaye l, kò moun nan p ap osi bèl ke sa. Lè konsa yon moun ekri l sou WhatsApp, kiyès fè foto sa pou ou? Lè konsa w ap di l konsa ke, a, se yon fotograf ki zanmi m, m fè l fè pou mwen. Lè konsa, kliyan an p ap janm di moun ki mande l sa ke se li ki te dakò pou voye foto a konsa. Depi kòmsi ke foto a pa satisfezan, li p ap janm di sa. Men si moun nan di, o, foto sa bèl, kiyès fè l pou ou? Li di, a, yon fotograf wi, m gen nimewo l la, si w vle m ka fè l travay pou ou. La moun nan gentan satisfè. Men konsèy mwen ban nou, ou menm ki jèn fotograf, pa janm voye foto RAW yo bay kliyan an. Di kliyan an chwazi foto, li fin chwazi foto, pito pran tout tan w chwazi foto. Ou chwazi foto, moun nan peye 6 foto nan studio oubyen an plen è, l ap chwazi 6 foto. Si l chwazi 7, l ap peye setyèm nan. Chwazi 8, l ap peye uityèm nan. Paske se biznis. Nan biznis, pa gen santiman. Di moman ke w mete santiman nan biznis, l ap kraze. Paske w pral nan twòp pitye pou moun. E nan twòp pitye pou moun, ou pa janm finalize ke pou al fè foto a, ou pran tan. Pou fin fè foto a, pou kliyan chwazi foto a, ou pran lòt tan. Pou antre lakay ou, pou manje, pou benyen, pou travay foto a, li pran lòt tan. Ou pa janm kontwole tan sa yo. Tout sa yo, se tan k ap boule. Pandan se tan, kliyan an li menm, yon sèl bagay l ap tann. Kilè w ap voye foto ba li? Lè w se yon jèn fotograf, pa fè erè sa yo. Pa pataje foto RAW yo avèk kliyan. Kliyan chwazi foto, ou travay foto, ou voye JPEG lan ba li. Se videyo sa m te pote pou ou jodi a, ou menm ki se yon jèn fotograf k ap swiv paj Moyer 3553, m panse ke kontni yo ap ede w anpil. Paske mwen menm, lè m te fenk ap kòmanse, m pa t janm gen chans pou m jwenn yon paj ke yo pale de fotografi konsa an kreyòl. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Ou menm ki te renmen kontni an, kite pous ble a, ou menm ki poko abone, ki se yon jèn fotograf, sonje abone. Nan deskripsyon w ap jwenn link Instagram mwen an ki se Moyer 3553, klike sou li. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Peace.